Lè w manyen m, lalin chanje katye, lòlòj nou chavire, kri nou marye. Lè w manyen m, fòs nou kraze lanfè, malè tounen bonè. Nou pran rele. Lè w manyen m, manyen m cheri, manyen m doudou. M a va ba w tout sa m posede. M a ba w lanmou, m a ba w mizik. Tande, manyen m tout bon, manyen m souple. Manyen m tout bon, manyen m souple. Lè w manyen m, lè w manyen m. 5 bagay yon gason dwe manyen nan yon fi avan l mouri. N ap wè apre poz. Jan m te di l deja, 5 pati nan kò yon fi, yon gason dwe manyen avan l mouri, avan l antre anba tè. Nou konprann sa m di nou an? Donk, nòmalman, 5 pati sa yo se 5 pati ki pi fasil pou l sansib nan kò yon fi. Sa ka rive tou gen de fi ou te mèt te manyen tout 5 pati sa yo li pa fè l ni cho ni frèt. Men, an jeneral, 5 pati sa yo nan kò fi, nou menm fi, se 5 pati nou pa negosye l avèk pèsonn. Menm si w tande gen anbago, pou fanm ki konn bay anbago yo, menm si w tande gen anbago, depi yo manyen youn nan pati sa yo, lòlòj nou vire, jan mizik la di l la. Premye pati an ki se zòrèy fi a. Hoo! Sa se sur. M pa kwè ke gon fi ki pa ta sansib nan zòrèy. Ou kwè? M pa rete kwè yon bagay konsa. Men sa ka rive paske gen tout sa yo nan lavi an, ok. Ou ka gen yon bagay, epi lòt la pa genyen l. Ou ka vle yon bagay, epi lòt la pa vle l. Oubyen ou ka sansib nan zòrèy ou, yon lòt pa sansib nan zòrèy li. Men m doute fò. E si w ta konnen yon moun ou konnen ki pa sansib nan zòrèy li, ou mèt di l vin kote m pou m mande l remèd sa. Dezyèm bagay ki se bò kou fi a. Hoo! Bagay sa se yon bagay ineksplikab. M pa ka di si m konsa, men m konnen. Humm. Chat konnen, rat konnen, barik mayi a ret an plas. Menm pwovèb kreyòl nou rive ladan l. 5 pati sa yo nou pa jwe avè l non medam. Twazyèm pati an ki se Tete fi a. Humm tete w. Men, nòmalman, paske lè w soti nan zòrèy lan, ou pran kou a, ou konprann, sa vle di desann w ap desann. Tete a. Ou konprann? Men gen nèg tou ki tèlman ta vle fè, vle fè, li bliye 2 pati sa yo, li tou desann nan twazyèm nan, epi jan w tande a se wout anba l ap fè, l bezwen l, bezwen l, bezwen l, ap fè wout, l ap fè chemen. Li bliye, men bagay la se pa a pa, ou konprann? Se yon macheskalye li ye, se premye an, se dezyèm nan, se twazyèm nan pou jiskaske w rive, ou konprann, kote w vle ale an, si yo ba w pèmisyon nòmalman. Katriyèm kote a, ki se kwis fi a. Humm! Sitou Brezil, medam yo itilize bout pantalon anpil. Men, sa pa vle di pou otan ke yon nèg ka annik chwazi, annik rive, ou manyen l. Oh non. Fò w jwenn pèmisyon, fò moun nan ta aksepte l, ok? Nòmalman, sitou medam ki gen mennaj oubyen mari, lè yo nan machin, yo plis itilize ti bout pantalon pou yo bay mari yo cho, ou konprann? Men, jenn gason k nan lari yo oubyen ki gen je toupatou yo, coureur de jupe yo, depi yo wè bèl kwis yo di, eh, gen afè wi, gad on kwis papa m ta manyen, m ta peze. Gen de fi depi w manyen kwis li, Menm si w tande, non, pa fè sa, cheri, m di w m pa sou sa jodi a, kite m anpè. M di w non wi entèl, entèl m di w non wi. Men kòm gason gentan konnen se pwen fèb madanm li oubyen mennaj li, depi w wè l manyen l epi w tande wè de je l fèmen li di, m te di w non, ou chita la, w ap anmède m. Medam mwen m ap bay sekrè nou, senkyèm nan ki se dènye a ki se plat pye fi a. Humm bon e m ka di paske e plenn m ka plenn wi m pa wè sa m ka di ankò non humm wè kòman bagay yo soti zòrèy, bò kou, tete, kwis, plat pye nou konprann sa m di nou an donk se 5 bagay sa yo m te pote pou nou mesye yo ou menm ki gen mennaj ou ki gen madanm ou, eseye teste l pou wè si nan 5 sa m di w yo, si ap gen ladan l ki mache pou li k pwen sansib li, paske ou pa ka pa konn mennaj ou, ou pa ka pa konn madanm ou. Ok, se 5 bagay sa m te pote pou nou. N ap rewè nan yon lòt videyo. Medam mwen yo, silvouplè pa fache avè m non, paske nou wè m bay verite sou nou. Pa fache ansanm avè m, men fò mennaj nou a mari nou konnen pwen sansib nou pou l ka jere nou pi byen e pou relasyon an ka ale vers l'avant. Donk, pa bliye abòne, like videyo an, kòmante, di m ki pati nan kò w ki pi sansib e di m ki pati nan kò madanm ou menm gason yo ki pi sansib. Epi, n ap rewè nan yon pwochen videyo. Pa bliye abòne, pataje ansanm ak fanmi w, zanmi w epi I love you! Fou! Kounye a pou bonis. Kesyon, kesyon oze. Kisa w ka di nou de sansiblite klitoris yon fi? Ayy, gwo kesyon wi. Gwo kesyon. Men sa depann, ou konprann, sa depann. Sa depann de fi a, sa depann de moun nan tou ki ladann nan. Paske depi fi an gentan renmen nèg lan, depi l rive la, l pa ka reziste, l ap just bay vag, men gen de fi an, menm si l renmen nèg la, l ap fè rezistans, li p ap kite nèg la rive nan sa. Paske l konnen depi nèg la rive nan sa, li p ap ka kenbe, l oblije lage. Donk sa depann de fi an, sa depann de moun an kesyon, ou konprann? Epi tou, se sa. Dezyèm kesyon, Èske w konn bay mari w anba po deja? Apre sa pa gen kesyon poze ankò. M tèlman fò nan bay anba po, m pa kwè gon moun ki pi fò pase m. Paske m fè sa anpil e m renmen lè m fè sa. Pou ki rezon? Bon, mwen bay anbago pou plizyè rezon sa depann, sitou si l fè m yon bagay mwen pa kontan, donk se fason sa m chwazi pou m pini l. Se sa. Ki reyaksyon mari w lè w ba l anbago? Ey, ban m di w, ou te kwaze ansanm avèk mari m ki fè w chita ap pede poze m tout kesyon sa yo oubyen li k voye w? E. Ou konnen, sitou e bagay sa, lè li mande w padon, eskize m, si pa egzanp se yon bagay li te fè w ki pa, ou pa t aksepte, ou di m te di w pa fè tèl bagay, m di w pa manyen m, m di w pa manyen m! Eskize m, m p ap fè sa ankò, sa p ap repete ankò. Ou konnen menm si moun nan te wo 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 depi w wè pou bagay sa, li tankou yon ti bebe, ou konprann? Se sa. E m renmen tou lè l ap sipliye m. M pap kite l wè videyo sa. Bon, pa gen kesyon oze ankò, fini. Ciao guys! Vide lajan sou li.